Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal LFG a Pòtougès la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Pa bliye nou diw nap mete disponiblite pou nou toujou reponn tout moun. Jodia, nou vin prezantew prezidan ki tonbe malgre nou pa konn fè videyo sou kesyon Ayiti sa kap pase, evènman Ayiti yo oubyen sitiyasyon yo, men sa fòk ou ta engra anpil pou pa ta pale de sitiyasyon ki pase Ayiti a. Asasina prezidan Jovenel Moïse lachman. Ok pou m byen di w sa li tris e nou gen pou n wè l nan videyo a. E OIM lanse yon nòt ok nou vin avèti w tou kisa li di. Anbasad Brezil ki Ayiti an tou gen yon reyinyon k ap negosye la nou vin di w tou kisa li pral deside nan jou k ap vini yo. Ou menm ki ta renmen konnen tout enfòmasyon sa yo jan nou toujou di l la, ou gen 2 bagay pou fè, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo ke n ap lanse yo, epi w ap kite yon like pou w kapab ankouraje nou. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Pa bliye prezidan nou apèn tonbe la. Nan ki kondisyon e pou ki rezon yo asasine prezidan peyi Dayiti ki se son excellence Jovenel Moïse? Se paske misye te atake klas boujwa, sètadi sektè prive ki tap souse peyi Dayiti an, ebyen li te atake l. E yonn nan bagay mwen ta renmen fè w konnen, nan yon senp analiz ke nou fè, prezidan Jovenel mouri pou sitirè, ok. Mwen pa ni kont ni pou prezidan men anpil dèfwa lè prezidan ap pale li di, map leve pou nou e map kole nan gòj nou. Pa bliye prezidan menm yon jou li pat janm denonse avèk ki moun lap batay. Pa bliye nou gon pakèt sektè prive kap ba nou fo espwa e nou menm pèp la nou manke konesans ase pou nou ta konprann li, ebyen Jovenel Moïse se te sèl prezidan nwa ki te kont milat sa yo Ayiti. Pami ladan yo nou konnen kèk ki te nan mawon e Jovenel te atake mesye yo jis nan zo, ebyen Sak pase la mwen pa vle ke nou konprann ke li o nivo nasyonal. Sa se yon kou byen planifye ki o nivo entènasyonal. Se sak fè mwen tap di nan mwen menm, li ta enpòtan pou nou ta gen prezans ameriken sou teritwa la paske sitiyasyon sa vrèman kritik e prezidan tonbe paske li kreten. An Ayiti, depi w pale yon lang etranjè ou gen aksè avèk tout biwo. Depi w kapab eksprime w nan yon lang etranjè, se kòmsi ou se wa, oke. Enben se nan sans sa prezidan tonbe. Wa imajine w yon eskòt de sekirite, polis ki byen antrene, epi nèg yo arive venk polis sa yo, di yo se tèl ajan entènasyonal pou jiskaske yo ba yo aksè pou y al kote prezidan. Se siman prezidan konn resevwa anpil etranje lakay li, men sèt fwa si etranje sa yo pa t vini sou menm baz pozitif avèk sa li konn resevwa yo, ebyen se nan sans sa nou kapab di w prezidan tonbe nan kreten epi nan sitirè, paske jiska no jou batay li t ap mennen an li pa t janm pale l. Anpil nou, anpil nan nou, nou kapab konstate avèk kèk moun, paske lè li pale gen de moun ki pran menm slogan li yo, yo itilize l. Sa fè w santi se avèk moun sa l ap pale. Tankou nou genyen Reginald Boulos, lè prezidan te di, Nou asasinen prezidan, nou boule prezidan, nou tiye prezidan, ebyen sa nou pap ka fèl anyen map kole nan gòj nou. Epi menm Reginald Boulos tou te di, ebyen nap kole nan gòj ou tou. Sa fè w santi son reflèks, se sa ki rele dyalòg epi kominikasyon ou kapab konprann avèk yon baz, yon kòd ki genyen antre yo kap transfere dyalòg la. Prezidan pale, sa pranl li fè retou lan epi wap wè se avèk li lap pale. Nou genyen de lòt kote Dimitri Vob ke nou tout konnen prezidan te atake tou, voye lakay li, epi mesye sa ki pa gen aksè poul antre Ayiti, ki poul antre Ayiti, ebyen sa te vin fè w konprann 2 nèg sa yo. Ebyen gen anpil lòt toujou paske te prezidan te toujou di mwen kole nan gòj nou, sètadi se plizyè, ou konprann. E mwen byen kwè, nou pa konn rès yo, men kèk grenn nou konnen. Men malerezman, politik Ayiti pa enterese m paske Si mwen ta pran le ka pou mwen ouvri zye pèp ayisyen avèk politik, siman kote m ye la, y ap voye chèche m tou paske politik Ayiti se kòb, kòb sal, epi yo retire lavi moun pou granmesi. E menm lè w gen kòb, ou p ap ka ret viv nan peyi Dayiti. Bon, m pa gon rezon espesifik pou m rantre nan politik Ayiti. Pa bliye, malgre prezidan te revoke anpil kontra, men li pa t ka ranplase yo touswit. Sa te vin rann mesye yo vrèman fache e ki koz yo te konn ap finansye yon pakèt manifestasyon. Tout sa yo, pa bliye Ayiti nou pa genyen pwodiksyon nasyonal, nou pa ka bay tèt nou kouran e nou pa ka bay tèt nou manje, gen anpil resous nou manke pou nou ta soutni pèp la. Sètadi menm sektè prive sa prezidan t ap eseye evakye pou peyi an paske y ap fè l mal, ebyen menm yo menm yo te konn peye pèp la paske pèp la pa gon edikasyon ase pou l konprann, epi pou yo te fè manifestasyon pou yo te brile, kraze, brize. Ebyen sè fini! Lanmò prezidan se yon bagay ki tris. Fòk ou ta 100 konsyans pou pa ta santi w tris pou ta wè yon prezidan aktif epi pou yo antre lakay li pou yo asasinen l e menm madanm li. Pa bliye, gen anpil fo youtubè, gen anpil jounalis ki te fè konprann ke madan prezidan mouri. Ebyen jodi a mwen vin konfime l pou ou ke se manti. Aktyèlman la madanm prezidan nan peyi Etazini l ap pran swen de prè jis pou yo kapab ba li lavi. M swete ke w konprann e ou menm ki pat ko fè sa tou, wa pataje l avèk lòt zanmi w pou kapab soulve lespri w. Pandan m Brezil, mwen te nan restoran, mwen t ap manje, li te fè midi, epi nouvèl ap bay, yo di m, O presidente do Haiti Jovenel Moise foi assassinado covardamente em sua residência e a sua esposa também foi baleada. Sètadi yo di, Prezidan te lachman atake e yo te tiye l e madanm li te pran bal, li mouri. Sètadi, sa jounal Ayiti yo bay, se li aletranje bay, poutan se manti. Lè m tande sa, l te fè yon gwo enpak sou mwen. Oke, l te fè yon gwo enpak, menm manje mwen pa t ka fin manje. Epi se lè m al pran enfòmasyon, epi mwen klarifye pou m vin eklèsi pèp mwen yan, oke, oubyen fanatik mwen yo. Yon lòt bò, OIM te gentan lanse ke apati de sa k pase nan peyi a, li p ap kapab resevwa moun. Pa bliye, OIM di l ap fèmen ni BEVAC, ni CEVAC. Poutan, CEVAC pa t an fonsyon depi mas 2020. Se sèl BEVAC ki te aktif, men l di l ap fèmen tou lè 2. Mwen pa konnen si l te konn bay sèvis nan kachèt, men se konsa nou toujou analize, se pa rapò a sa w di, nou menm pou nou fè konklizyon nou. Ebyen, ou menm ki te gen randevou nan jou sa yo, ou p ap kapab depoze paske sant lan pa fonksyone e n ap afiche l la pou ou. Ayiti lanse yon dèy nasyonal poutèt lanmò prezidan ki se 8 jiyè 2021 a 22 jiyè 2021 toujou ki p ap fonksyone, anyen p ap ka reprann aktivite yo nòmal. Pandansetan, lapolis lage koukouwouj dèyè mesye yo ki te komi ak la. Pa bliye, mesye sa yo se angaje yo angaje yo pou yo kapab vin fè travay yo. Yo pa konn anyen, gen ki pa menm konn prezidan, men il sifi ke yo te resevwa yon sòm pou yo egzekite yon misyon, se sa yo vin fè. Enben yo fè l, malerezman lapolis avèk popilasyon ki travay an kolaborasyon avèk lapolis, yo kòmanse kenbe kèk grenn e gen ki mouri tou, nou pa konnen ki kote sa prale. Etazini fè konnen li kapab voye lame li sou teritwa lan. Jiska nojou y ap negosye e yo pako konnen si l ap posib ou non. Yon lòt bò, anbasad Brezil ki Ayiti, li wè difikilte ke Ayisyen yo ap andire sitou pou sa k Brezil yo e ni Brezilyen ki rantre nan famiy Ayisyèn yo ki bezwen legalize pyès yo. Pa bliye li te fon lansman ofisyèl premye jiyè a ou menm ki Brezil ou kapab voye legalize pyès ou anba. Ebyen yo gon reyinyon k ap fèt la tou. Si OIM kontinye ap bay ratman nan randevou yo ke moun pa ka jwenn randevou alèz ou pa ka depoze menm jan l te ye lè yo te fèk kòmanse a, ebyen y ap retire kontra nan men OIM. Sètadi ou menm ki ta renmen pou sa fèt, ou sipoze leve kanpe. Pa bliye sa Pa bliye, sitiyasyon sa rive nan zòrèy moun ki responsab yo, se jan nou revòlte sou rezo sosyo yo. Se jan lè n ap soufri, epi yo menm yo tande soufrans nou, epi yo vle pase men nan sistèm nan. Si nou kontinye revòlte ke y ap fè nou mechanste, y ap fè nou abi pou yo ba nou viza, lè w depoze, tankou paspò moun ki la depi 2019, depi 2020 nan anbasad la ki pa janm ka jwenn li. Si nou kontinye revòlte sou rezo sosyo, ebyen anbasad la ap retire kontra nan men OIM epi ou pral depoze Petyonvil, m byen kwè la, sèvis lan te pi fasil e depi w te rive w te pran randevou pa t gen twòp magouy konsa malgre w konnen peyi Dayiti ap toujou genyen ti magouy men li pa t osi vast konsa jan OIM ap fè l la. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Ou menm ki pako abòne avèk kanal la wap fè sa wap abòne, wap aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout notifikasyon. Osito ke OIM retounen ouvri sant BEVAC la, nap fè w konnen e ou menm ki te gen randevou pandan jou sa yo, wap kapab al depoze e yap asepte w. Paske chak moun te make yon jou pou randevou, malgre a pa rapò avèk sak pase la yo t fèmen, ebyen yo oblije bay sèvis pou yo resevwa tout moun yo. Beleza, mwen te kontan avèk ou, se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la, a la prochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Tchau!